Bonjour, bonswa tout moun, depandamman lè ke ou pral gade videyo sa, m ap raple w ke ou sou chanèl Dencia TV 9, deja si w poko abòne, m ap envite w abòne avèk chanèl lan, pataje l avèk yon pwòch ou, kite yon like, kite yon kòmantè. Videyo jodi an se ke anpil moun itilize WhatsApp men vrèman yo pa konnen yon seri de opsyon. Ebyen, jodi an sou chanèl sa, mwen vin eklèsi nou de tout sa ke ou dwe konnen e tout sa ke ou pat konnen. Touswit, nou pral wè avèk mwen nouvo sekrè ki fèk soti sou WhatsApp lan. W ap monte sou WhatsApp ou epi w ap klike sou nenpòt konvèsasyon. Ok, ann pati. Premyeman, w ap chwazi nenpòt mesaj ke ou vle depoze emoji an. N ap klike sou kèlkeswa mesaj an ale. Ok, lè ke ou klike sou li, ou kite men w sou li, l ap parèt konsa, plizyè emoji sa yo ap vin parèt. Mwen menm m ap chwazi kè an. Mwen chwazi l, se sa. E si toutfwa ou ta vle chanje l, w ap apiye ankò, epi ou ka chanje l. Si ou vle siprime l, w ap apiye sou emoji an, epi la, l ap parèt apiye pou siprime, epi w ap klike l. Se konsa, pa gen anyen ki difisil, se trè fasil. E si m ta vle mete ti emoji nan tout mesaj yo? Ok, ann ale. M chwazi sa. Ok. Se konsa, m panse anpil moun pa t konnen sekrè sa, se nouvo sekrè ki devwale.